Esplike nou zanmi m, ou se youn nan fanmi viktim, e sa k sot fèt lan la, kote yo remake la gen plizyè kadav atè a la, nan Vil Salomon. Di nou kijan sa pase silvouplè. Alò, kesyon an yon ti jan. Ok, ki premye eleman e jij te fè ki fè konsta? Lè w di m kijan sa pase a, sèke m te la, ou konprann? Sèke m te la, m pa t la, ou pa ka di m, ou konprann? Bon, anfèt, ban m ale dwat o bi, se pandan m lakay mwen, m ap fè yon lekti. Ok? Pandan m ap fè lekti an, Kounye a, gen yon mesaj ki vin sou telefòn mwen, se yon gwoup ki rele Zanmi de la rue Carbone. Ki se ti zanmi, m wè mesaj la, m di o, sa k pase la? Yo di m gen moun ki mouri sou pon an la. M di waw. Menm kote a m fè alizyon avèk manman pitit mwen ki se Brinette Capin, ok, ki gen 43 zan. Di menm kou, m fèmen telefòn nan, m pa pot atansyon a sa. Men yo di m gen 3 moun ki mouri. Nan 3 moun ki mouri a, yo di m gen yon fi k mouri ladan l. Malgre sa, mwen neglije. Se pandan mwen met telefòn nan la, m ouvè, m al defèyte liv la ankò. Ti gason m nan rele m. Ti gason m gen avè l la, li gen 22 zan, li nan premye ane syans jiridik e nan etnoloji. Alò, li rele m, li di, papa, m bezwen w. M di, sa k genyen? Li di m, manman l ki atè a. Di menm, menm kote a, m pa fè ni de ni twa, m anfile chemiz mwen ak tout pantalon m sou mwen. Mwen rann mwen la, e vrèman vre, lè m parèt, mwen wè Brinette atè a, ki resevwa, m pa konn ki kalib sa ye. Kisa Brinette ye pou ou? Li se manman pitit mwen. M gen prè de 19 an depi n pa ansanm. E alò, kalib ki atenn li an, menm polisye yo ap poze tèt yo kesyon. Li pran bal la nan tèt e sèvèl la gaye. Mwen menm, m ap imajine yon sèn konsa. E leta peyi m, leta peyi m, waw. M pa gen mo m te ka itilize ankò pou m te ka. Mwen menm, mwen menm m santi m, m santi m endinye. M pa endinye pou m kite peyi a paske m se yon, m ka di m se yon òm de lwa. E kòm mesye a te di avoka, anfèt, m oblije. Ou di se èks madanm ou? Wi, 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 wi. Non l konplè se kòman? Se Brinette Capin. E li mouri a 43 zan. Men ki jan w konprann sa k pase a? 43 zan. Padon? Ki jan w konprann sa k rive a? Kòman m konprann sa k rive a? Kòman m konprann sa k rive a? Neglijans Leta ki fè ensekirite ap bonbade peyi a. Neglijans Leta ki fè yon seri de bagay ap rive. E sesi, mwen menm m pa ka di ke menm lè yo te gen yon regleman de kont avèk ansyen komisè oubyen ansyen enspektè a ke yo di kòl sa, m kwè e pa konsa tout nèg yo ta ka regle kontansye avèk li. Men kanmenm sa fè m mal, se yon bagay ke m deplore kategorikman. E mwen menm si m ap pale la, m pran leson pou m pale, m pran fòs, se paske m pa vle, waw, akoz de ti nèg mwen an, m pa vle sa aji sou li. Donk, m kenbe fèm pou sa, pou m pa dekouraje, pou m pa dekouraje. Non pa w se kòman? Alò, mwen se Jean Philippe Amilcar, avocat du barreau de Petit-Goâve et secrétaire général de la Voix des avocats intégrés pour la défense des droits humains. Se si ke w ap tann jistis. Non men kiyès? Nan Leta. Pou m ta tann jistis, mwen menm, fò m ta fè yon rekou. Fò m ta ale pote plent. Al pote plent. Pou kiyès m al pote plent? Hein? M pa konn kiyès ki touye l. Men nou wè DCPJ la ap mennen ankèt. Men DCPJ ap mennen ankèt. L ap mennen ankèt. Pou l konn kiyès ki touye Paul Rameau avèk moun ki fè deriv la, ki komèt deriv la. Men èske mwen menm, lè yo fin jwenn eleman yo bezwen an, èske y ap vin kote m, y ap di a bon, mon frè, nou jwenn ase de prèv, ase de eleman, vi ke madanm ou te mouri nan tèl jan, fè tèl manyè, men vwala, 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 men sa ke nou ba ou kòm prim de konsolasyon. Men, anfèt. Men yo poko pale avè w, yo poko pale avè w. Non, yo poko pale avè m, sèlman yo di mwen rele anbilans e aprè y ap ban mwen kadav la. Kounye a la, mwen rete alatant pou m tann pwosè vèbal jij de pè a pou m ka leve mò a. Kòm se absans Leta ki koz sa, èske li pa t ap bon pou ta pote plent kont Leta ayisyen pou krim sa ki koze a? Pote plent kont Leta ayisyen? Wè politik papa. Monchè, ban m rete la nan frè m. Politik rete politik. Sa se yon lòt bagay k ap kontwole la menm. Ok? M pa pral al, m pa. Sa k rive a la, ou mete l nan yon kad politik. Non, m mete l, wi, m mete l nan kad politik, dan le sans ke pa gen sekirite nan peyi a. Ok? Men, anfèt, byen ke tout sa nou fè se politik, mwen m ekate m de, pou m pa di anyen dwòl pou, ou vwaye? Donk m oblije ekate sèn. Nòmalman, kòman w ap gad peyi a la nan kòmansman ane 2022 a? Kòman w wè l ou menm? W ap pale de peyi la menm. Monchè, on di, m raple mwen yo te poze Moïse Jean Charles yon kesyon ki di, ki pale de André Michel, li di ki André Michel? Alò, m pa pou m fè sa, m fè yon ti blag. Monchè, nou p ap viv non menn. Sensèman, nou p ap viv non. Mwen menm, defwa m rete m endinye, mwen menm antanke pwofesyonèl. Nou p ap viv. Ou konprann? M imajine w, m raple mwen lè m timoun, m ap moute Gran Ravin, m ap moute nan Sore Pantalon, m pral teke map. M pral moute Kap. M pral nan Bisantnè. Nan Pak Pele menn. M pral nan Mang lan menn. M pral fè cho boul. Kounye a la, sa pa ka fèt. Depi 6 è, depi 6 è m antre lakay mwen menm. Kou 6 è m lakay mwen, m ouvri yon bagay nan siman lakay mwen, m chita swa m ap li wi m ap jwe ak timoun mwen menm. Nèg yo pa ban m lwazi ditou. Nèg yo pa bay lwazi. Donk, sensèman m santi m endinye. M endinye. M ret nan peyi a se paske m gason. Se sa k fè m ret nan peyi a. Men, Leta pa ban m gou. Leta peyi m pa ban m. Bon, m pa ka. Dirijan peyi m pa ban m gou. Ok? Dirijan peyi m pa ban m gou pou m rete. Konprann? Antanke pwofesyonèl. Se premye jan te mete la Bandi ak zam fiziye ansyen komisè polis Kòl Samo ansanm avèk lòt 2 moun ankò pami yo gen moun 43 zan. Bon mache Salomon, nou sou plas la fè w viv sitiyasyon an kote dcpj prezan, polis syantifik prezan pou fè konsta 3 moun sa yo ki pèdi lavi yo jodi samdi an kote ensekirite kontinye ap vale teren aprè 2 jounalis te fin mouri o nivo de Laboul 12 kounye a se enspektè polis avèk lòt zòt manm nan popilasyon kontinye ap viktim anba bal bandi nan Pòtoprens. Sa se kote a. Non, madanm sa e mari Mesye, ann fè leve a rapidman, mesye. Kote otorizasyon pou Mike! Men pa anpeche, pa bouche espas la. Ou konprann? Pa bouche espas la. Ann fè rapid paske nou Madam, ou di mesye ki la a se mari w? M poko vle pale non la kounya. M poko vle pale. Sa k pase menm? Paske m poko ka pale. Kòman mari w rele? Kòman mari w rele? Moneville Nelson. Nelson? Se li ki ansyen komisè a, pa vre? Se madam Rameau ou ye? Madam? Madam? Madam nan sezi l ap bwè dlo. Depi konbyen tan mari w t ap travay ansanm avèk ansyen komisè a? Kiyès ki ba madam nan dlo a? Li pa dlo, li pa dlo, li pa dlo glase. Kijan w resevwa nouvèl sa? Non, li pa gen aksè a dlo ditou. Pito m te achte sirèt ba li pou l te sise. Bondye bay, Bondye pran. Si n pa t genyen, n pa ta ka pèdi. Nou genyen, nou pèdi. Sa w ap mande la menm kounya la? Donk madam nou remake ou vrèman blanch men ou te nan aktivite ou lè w pran nouvèl la tou sa. Sa m ta mande? Kisa w wè m ta ka mande nan peyi a la? Di m. Donk ou te an plèn aktivite ou lè w resevwa nouvèl la? Mande jistis pandan ke m pap jwenn anyen serye vrèman? Se sa w vle? Men mari w se yon eleman nan aparèy jistis la cheri. M te ladann tou. E li k fè m kite l pou m ka pran swen pitit mwen. Men kounye a se sa m benefisye. Mèsi peyi. Mèsi Bondye. Epi kisa n ap kontinye fè wout la, m ap konbat pou m leve pitit mwen. Men gen moun ki di sa fè 2 atak ke l sibi, ou te okouran? Mesye, m p reponn plis ke sa. Ok? M pa vle fè nou wont. Nou poze m kesyon, m fon ti pale. Dayè m pa t, m te ka pa t ka pale. Ok? Eseye raple m non mari w, silvouplè. Non an, silvouplè. Non mari w, silvouplè. Se kiyès? Enelson Monevil. Mèsi. Non pa w. Se mesye sa a. Mesye, fè yon ti plas pou anbilans lan, silvouplè. Fè yon ti plas. Fè plas pou anbilans lan, silvouplè. Alò, sa pi enpòtan ke nou la, nou.